Bonjou ou bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Pa bliye ou sou chèn pa w la, ki se Verite a pa Kache. Nou di w mèsi pou ou menm ki toujou ap sipòte nou avèk chanèl la, ki toujou ban nou sipò ou, nou di w mèsi pou sa. Enben, jodi a nou vle wè ansanm avèk ou leson dominikal 30 me 2021 an. Mwen swete ke ou swiv avèk anpil atansyon. Aprè, n ap retounen. Frè m ak sè m yo, mwen swete nou ekskize mwen si toutfwa nou ta tande kèk ti bri nan videyo a. Bon, se nan lakou lakay la mwen fè l. Bon, gen tout kalite bèt, se sa k fè nou kapab tande l. Bon, si nou t ap chwazi yon lè pou nou fè l, pou pa ta gen okenn ti bri, nou pa t ap ka jwenn yon lè. Men nou mande w kapab eskize nou pou ti bri a. Nou retounen. Leson dominikal 30 me 2021. Tit leson an di, Kretyen yo anba eprèv. Tit leson an di, Kretyen yo anba eprèv. Tit la di, Kretyen yo anba eprèv. Nou gen lekti leson an, nou fè l se nan Jak premye vèsè 2 a 9. Jak premye vèsè 2 a 9. Tit la di, Kretyen yo anba eprèv. Lekti a nou fè l nan Jak premye vèsè 2 a 9. Tèks dò a nou jwenn li se nan Jak premye vèsè 9. Sa se vèsè pakè nou gen pou nou etidye jodi a. Jak premye vèsè 9. Yon frè ki pòv dwe montre jan li kontan lè Bondye fè kichòy pou li. Jak premye vèsè 9. Yon frè ki pòv, yon frè ki pòv dwe montre jan li kontan. Yon frè ki pòv dwe montre jan li kontan lè Bondye fè kichòy pou li. Yo di nou yon frè ki pòv dwe montre jan li kontan lè Bondye fè kichòy pou li. Nou jwenn bèl pawòl sa yo se nan Jak premye vèsè 9. Entwodiksyon leson an. Nan leson an pase a nou te entwodui lèt Jak la. Nou te gade otè ak dat lèt la te ekri epi destinatè ak sa ki gen nan liv la. Nou te wè otè lèt la ki se ki te te gen kat Jak, men Jak ki te ekri l la se te Jak frè Senyè Jezi a. Nou te wè dat lèt la te ekri se nan 40, antre 40 e 50 apre Jezi Kris. Jodi a, n ap kòmanse ak premye tèm lèt sa trete ki se eprèv yon kretyen kapab rankontre nan lavi sa, ki se eprèv yon kretyen kapab antreprann e sa l ka jwenn sou wout li nan lavi sa. N ap gade an premye lye rezon yon kretyen epwouve. N ap gade an premye lye, sa ap premye pwen an, rezon yon kretyen epwouve. An dezyèm lye, atitid kretyen an dwe genyen nan eprèv yo. Pa bliye tit leson an di, Kretyen yo anba eprèv. Lekti a se nan Jak premye, vèsè 2 e 9. E tèks dò a nou jwenn li se nan Jak premye vèsè 9. Yon frè ki pòv dwe montre jan li kontan lè Bondye fè kichòy pou li. Oke, nou pral wè premye pwen leson an. Premye pwen leson an di, rezon Bondye itilize eprèv nan lavi nou. Se nan 1 Pyè premye vèsè 6 e 7. Ay premye pwen leson an. Rezon Bondye itilize eprèv nan lavi nou. Ebyen, ou menm ki se kretyen k ap mennen yon lavi ansanm ak Jezi Kris, ou bezwen konn pou ki rezon Bondye itilize eprèv nan lavi ou. Ban m li rezon Bondye itilize eprèv nan lavi nou, 1 Pyè premye, vèsè 6 e 7. M ap li l pou ou, 1 Pyè premye, vèsè 6 e 7. Men sa li di, Sa fè nou kontan anpil, menmsi kounye a nou blije gen lapenn anpil pou yon ti tan, avèk tout kalite eprèv n ap sibi yo. Paske, konfyans nou se tankou lò li ye. Yo blije pase lò a, ki yon bagay perisab, nan dife pou wè si l bon. Konsa tou, konfyans nou ki gen plis valè pase. Talè. Pase lò a gen pou pase anba eprèv tou, pou nou ka resevwa lwanj, onè ak respè lè Jezi Kris va parèt. Sa a se nan 1 Pyè, 1 Pyè, premye vèsè 6 e 7. Kounye a, ann nou ale ansanm. Rezon Bondye itilize eprèv nan lavi nou. Eprèv Jak ap pale nan vèsè sa a se difikilte ak pèsekisyon yon kretyen ap andire pou non Kris la li pote. Eprèv yo vle vin pale nou jodi a, se pa tout lòt kalite eprèv, men se eprèv yon moun ap sibi akoz non Kris la. Akoz non Kris la. Jan ap maltrete l, pase l nan jouman akoz non Kris la. Se pa rezilta peche oubyen erè yon moun fè. Eprèv sa yo, se pa rezilta peche oubyen erè yon moun fè, men se eprèv akoz non Kris la. Pa gen moun ki ta renmen pase anba eprèv. Sa se laverite. Pa gen moun ki ta renmen pase anba eprèv. Men se yon mwayen Bondye itilize pou fòme karaktè epi disiplin lavi nou. Sa se yon mwayen rezon Bondye pèmèt pou l fòme karaktè epi disiplin lavi nou. Nou vin gen anpil matirite nan eprèv yo. Lè n ap pase eprèv yo, Bondye vin fòme karaktè nou avèk disiplin nan lavi nou. Nou vin gen plis matirite nan eprèv yo. N ap vin gen plis matirite. Nou pa pè yo. Jòb, apre li te fin epwouve, te di, nou konnen Jòb. Jòb te pase anpil, anpil mizè, anpil eprèv. Jòb te gen boul leve sou po l, Jòb te sibi tout kalite maladi. Satan te fini avèk bèt li, avèk pitit li, avèk madanm li. Satan ledyab te fini avèk tout. Men, apre eprèv sa, Jòb te vin gen plis matirite. Kote Jòb ta pral di, Mwen konnen, Senyè, ou gen tout pouvwa. W ap fè tout sa ou mete nan tèt ou pou w fè. Ou te mande m pou m koute sa ou ap di m, pou m pare pou m reponn ou. Sa m te konnen sou ou a, se sa moun te di m ase. Kounye a, mwen wè ou ak je mwen. Se mwen menm, se konsa mwen wete tout sa mwen te di. Mwen kouche sou sann ak nan pousyè m ap mande w padon. N ap jwenn sa se nan Jòb 42, vèsè premye a 6. Kote Jòb te di, sa l te konnen de Bondye a, se sa yo te di l sèlman. Li pa t gen konesans nan Bondye a. Men apre eprèv la, nou vin wè Jòb vin gen anpil matirite. Sa montre nou Jòb vin gen anpil matirite apre eprèv li yo. Apre tout sa l fin sibi yo, Jòb vin gen anpil matirite. Jòb vin devlope yon lòt kalite ke l potko konnen nan Bondye. Se la premye pwen leson an li pran fen pou jodi a. Li pa long, pa bliye, premye pwen leson an te di rezon Bondye itilize eprèv nan lavi nou. Nan 1 Pyè premye vèsè 6 e 7. Bondye itilize eprèv nan lavi nou pou fòme karaktè nou e disipline nou. Pou nou vin gen plis matirite. Se rezon sa yo ki fè Bondye itilize eprèv nan lavi nou. Enben, trè vit nou prale wè ansanm dezyèm pwen leson an. Dezyèm pwen leson an di, atitid nou dwe genyen nan eprèv yo. Nou pral jwenn sa nan Jak 2, nan Jak premye, vèsè 2 a 8. Se la nou pral devlope atitid nou dwe genyen nan eprèv yo. Swiv avèk anpil atansyon. Paske eprèv yo ede nou konnen pi byen plan Bondye, eprèv yo ede nou konnen pi byen plan Bondye, nou fè nou vin konprann Bondye pi plis. Premye atitid Jak mande kretyen yo pou yo genyen lè y ap konnen moman difisil se kè kontan. Nan premye pwen leson an, pa t gen sou pwen. Epi nan dezyèm pwen leson an gen de sou pwen. Peti a, ki di nou dwe gen kè kontan. Peti b a, nou dwe toujou ap priye nan eprèv yo. Dezyèm pwen leson an ki di atitid nou dwe gen nan eprèv yo. Nou jwenn yon sou pwen ladan ki di nou dwe gen kè kontan. Nou jwenn yon dezyèm sou pwen ladan ki di nou dwe toujou ap priye nan eprèv yo. Toujou ap priye nan eprèv yo. Sa se yon bagay ki vrèman enpòtan. An nou wè. Nou dwe gen kè kontan nan eprèv yo. N ap debat premye sou pwen an. Li pa fasil pou yon moun gen lajwa nan eprèv. Sa pa fasil ditou pou yon moun ap sibi pou wè li gen kè kontan. Sa pa fasil ditou. Tout moun konnen soufrans pa dous. Men, paske yo ede nou grandi espirityèlman, nou ka konsidere yo kòm yon bagay ki pozitif. Paske yo ede nou grandi espirityèlman, nou ka konsidere yo kòm yon bagay pozitif. Paske li ede nou grandi espirityèlman, devlope kapasite espirityèl nou, ebyen nou ka konsidere l kòm yon bon bagay. Li bon lè ou devlope espirityèlman, nenpòt pawòl moun di, nenpòt aksyon moun fè pa fè w pèdi chemen an. Men, akoz ou grandi espirityèlman, ou va rete fèm, inebranlab. Ebyen, yo gen anpil avantaj espirityèl. Jak ban nou de avantaj nou jwenn nan eprèv yo lè nou konsidere yo kòm yon sijè lajwa. Jak ban nou de avantaj ki genyen lè nou konsidere eprèv yo kòm yon sijè lajwa. Premye avantaj la, nou vin gen anpil pasyans. Nou vin gen anpil pasyans. Sa vle di nou ka rete tann. Nou vin gen anpil pasyans. Epi pasyans sa a pral akonpli travay li nan nou pou nou ka vin pafè. Pasyans sa a pral devlope de kapasite nan nou pou nou ka vin pafè. Lè nou konsidere eprèv yo kòm lajwa, nou vin gen anpil pasyans. E pasyans sa a pral vin fè nou devlope kapasite nou pou nou fè nou pafè. Se sa nou dwe genyen, nou dwe gen kè kontan. Nou wè poukisa nou dwe gen kè kontan. Nou vin gen anpil pasyans nan eprèv yo. Epi pasyans sa pral akonpli travay li nan nou pou nou ka vin pafè. Pou nou ka vin pafè. Gen yon pwovèb ki di, La patience est amère, mais son fruit est doux. La patience est amère, mais son fruit est doux. Lè lafwa nou pase anba eprèv, nou vin sanble ak yon boul lò k ap pase nan dife. Menm jan m te li l nan 1 Pyè, premye vèsè 6 e 7 la pou ou. Pwovèb la di, La patience est amère, mais son fruit est doux. Pasyans lan kapab amè. Sa vle di pasyans lan di anpil. Lè w ap tann yon bagay, ou poko janm ka jwenn li. Ou vin dekouraje. Men, lè w ap rekòlte fwi pasyans ou, se bon bagay nèt. Yo di w la patience est amère, mais son fruit est doux. Lapot Pòl te di kretyen Wòm yo, nan Women 5, vèsè 4, men sa lapot Pòl te di kretyen Wòm yo, Nou konnen lè n ap soufri, sa fè nou gen pasyans. Lè n ap soufri, sa fè nou vin gen anpil pasyans. Lè nou gen pasyans konsa, sa ban nou kouraj pou nou soufri. Lè nou gen pasyans konsa, sa ban nou kouraj pou nou soufri. Plis nou gen kouraj, se plis nou gen espwa. Plis nou gen kouraj, se plis nou gen espwa. Pa bliye se nan Women 5 vèsè 4 ou kapab ale li li. Bondye pèmèt nou epwouve pou teste ak fòtifye lafwa nou. Bondye pèmèt nou epwouve pou teste ak fòtifye lafwa nou. Se pou sa Bondye pèmèt nou epwouve. Lè nou pèsevere nan eprèv yo, nou vin fò nan lafwa nou, vanyan epi gen anpil kouraj. Lè nou pèsevere nan eprèv yo, nou vin fò nan lafwa nou. Nou vin gen anpil kouraj. Lè kretyen Nou vin gen anpil kouraj. Gen yon otè ki di, En persévérant dans ses tribulations, l'homme s'habitue à soutenir des combats. En persévérant dans ses tribulations, l'homme s'habitue à soutenir des combats. Sa vle di, ou menm, lè w nan eprèv yo, lè w pèsevere nan eprèv yo, ou vin gen anpil pasyans pou w kenbe fèm. Pasyans kòm youn nan karakteristik fwi Lespri a. Lè w gade nan Galat 5, 22, lè yo di w fwi Lespri a bay. Se yon kalite ki endispansab, sa vle di kretyen an pa ka viv san li. Yon kretyen li endispansab nan lavi ou. Pou yon kretyen, lè kretyen an pèsevere nan soufrans yo, l a vin akonpli sou tout pwen jan lapot Jak di l la. Lè w pèsevere nan soufrans yo, l a vin akonpli sou tout pwen jan lapot Jak di l la. Lè pasyans sa a fin akonpli travay li nan lavi nou, n ap kapab bon nèt sou tout pwen, byen devlope san nou pa manke anyen. Lè pasyans sa a fin akonpli travay li nan lavi nou, nou p ap manke anyen. Vèsè 4 la di l, Yon kretyen ki angaje l pou li grandi, yon kretyen ki angaje l, ki vle grandi, devlope pou li gen matirite espirityèl, se pasyans lan k ap ede ou. Se eprèv yo k ap ede ou. Mo ki tradui akonpli nan Bib franse a, se mo grèk teleios ak olokleos. Mo ki tradui akonpli nan Bib franse a, se mo grèk sa yo ki di teleios, mo ki tradui akonpli, teleios ak olokleos, olokleos, ki gen sans bi ak achevman, santifikasyon. Lè w di achevman yon bagay ki akonpli. Si pasyans lan se vwayaj la, matirite espirityèl se destinasyon an. Si pasyans lan se vwayaj nou gen pou n fè a, ebyen, matirite espirityèl la se destinasyon an. Kote nou gen pou nou rive a. Destinasyon n se pou nou al nan syèl antanke kretyen. Lapòt Pòl te mande kretyen Korent yo pou yo vin granmoun espirityèlman nan 1 Korentyen 14 vèsè 20. Yo, li mande yo pou yo grandi espirityèlman. Pase nou pa ka rete konsa nan Bondye a chak jou nou tankou yon ti bebe nou pa konn anyen de plis. Se poutèt sa, li konn sa se volonte Bondye pou tout pitit li yo. Se volonte Bondye pou tout pitit li yo pou nou grandi espirityèlman, pou nou vin gran espirityèlman. Se poutèt sa li konn kite nou tonbe anba eprèv yo pou korije nou lè nou ale lwen li oubyen lè nou p ap mache nan obeyisans. Se poutèt sa li konn kite nou tonbe anba eprèv pou li korije nou, oubyen pou li retounen avèk nou lè nou p ap mache nan obeyisans, menm jan li te toujou fè l avèk pèp Izrayèl. Li te konn voye de lòt peyi vini, vin depòte yo ale nan lòt peyi. Konsa yo, y ap korije. Li te konn voye de pwofèt pou denonse bagay mal y ap fè. Pa mwayen eprèv yo, li rale nou nan chemen ki dwat. Epi lè nou fin korije, nou p ap pèdi kouraj ankò. Nan Ebre 12, vèsè 5 e 6. Lè nou vin korije, nou p ap pèdi kouraj ankò. N ap vin fò, sa moun ap di p ap ka fè nou anyen, yo p ap ka brannen nou, pase nou fò anpil nan Bondye, pase li korije nou. Se la premye sou pwen an pran fen. Pa bliye, dezyèm pwen an di atitid nou dwe gen nan eprèv yo. Nou wè, premye sou pwen an ki di nou dwe gen kè kontan. Se la li pran fen, nou pral wè dezyèm sou pwen an ki di nou dwe toujou ap priye nan eprèv yo. Se nan Jak premye vèsè 5 a 8 n ap wè l. Yon kretyen pa ka chita san li pa fè anyen lè li anba eprèv. Yon kretyen pa ka chita san li pa fè anyen. Li rete la, li anba eprèv, li rete l ap swiv. Non, yon kretyen pa ka konsa. Lapot Jak mande li pou li toujou ap priye. Lapot Jak mande pou kretyen an toujou ap priye. Pa rete ap swiv ou menm ki se kretyen ki anba eprèv. Men ou bezwen toujou, toujou, toujou ap priye. Si yon moun manke sajès, se pou li mande Bondye. Si yon moun manke sajès, se pou li mande Bondye. E kibò ou pral mande Bondye l? Se nan lapriyè ou. Mo nan lang grèk la ki tradui mande a vle di fè rekèt. Lè w di w ap fè yon rekèt bò kot yon moun, w ap mande l yon bagay. Ebyen ou menm, ou bezwen fè yon rekèt bò kote Bondye. Yon moun fè rekèt lè l ap priye. Lè moun nan ap priye, se lè sa a li kapab fè rekèt li. Bondye, m ap mande w, m ap fè yon rekèt bò kote w pou pwoteje fanmi mwen. M ap fè yon rekèt pou Ayiti, pou w chanje l. Sa se yon rekèt moun nan ap fè. Nan priyè li, li dwe toujou sitou mande sajès oubyen bon konprann pou li ka sipòte eprèv yo epi disène volonte Bondye pou li. Lè w ap priye, ou dwe toujou mande Bondye sajès oubyen bon konprann pou w ka sipòte eprèv yo e pou w ka konnen ki volonte Bondye pou ou nan eprèv sa yo. Bon konprann Jak ap pale la, se menm bon konprann nou jwenn nan liv Pwovèb yo. Se menm bon konprann sa ki devlope nan tout liv Pwovèb yo. E bon konprann sa, li pa soti lòt kote, men li soti bò kote Bondye. Sajès diferan ak konesans. Nou vin gen konesans lè nou al lekòl ak etidye, men sajès se yon kado Bondye bay, daprè Pwovèb premye, vèsè 2 a 4. Nou vin gen konesans lè nou al lekòl, n al etidye, al pase sou ban lekòl, men sajès sa a se Bondye ki bay li, nan Pwovèb premye, vèsè 2 a 4. Byenke nou pa inyore tou gen don sajès ak konesans Sentespri a bay kwayan lè li asepte Kris kòm Sovè li. Pa etone, yon moun ki pa al sou ban lekòl, ki pa gen okenn konesans sou ban lekòl, ou gen dwa wè l ap pale de pawòl, ou menm se sou ban lekòl ou t al pran yo. Men, Sentespri a, se Sentespri a ki bay don sa. Lè nou gade nan 1 Korentyen 12, vèsè 8, Sentespri a bay don sa yo. Li bay konesans ak sajès. Sentespri a ka bay don sa yo nan 1 Korentyen 12, vèsè 8. Ebyen, bon konprann ap ede nou mache dwat devan Bondye. Bon konprann lan, li pa fè lòt travay. Yon moun ki di w li gen bon konprann li pap mache dwat devan Bondye, sa se yon gwo manti. Pase bon konprann nan, li ede nou mache dwat devan Bondye. Lè nou gade nan Pwovèb 2, vèsè 3. Salomon te mande Bondye bon konprann pou li te ka korije pèp la byen nan 1 Wa 3, vèsè 7 e 9. Salomon te yon jèn gason ki t ap devlope, papa l te remèt li twòn nan, papa l ki se David. Sa pa bliye Salomon te pitit Batcheba. Ebyen, Salomon li menm lè David, papa l, te remèt li twòn nan, li te ankò jèn. Men Salomon te mande Bondye pou konprann. Yon pèp ki te si anpil konsa, si vast, kòman li ta fè gen, kòman li ta fè dirije yo? Men Salomon te wè se nesesè pou li mande Bondye bon konprann pou li ka dirije pèp li a. Pase se li, se pou Bondye l ap dirije pèp la, fòk li dirije l byen. yon fason ki fè Bondye plezi. Jak di kretyen yo, si yo chache pou konprann sa, Bondye ap ba yo li de fason, san mezire ak san repwòch. Si nou chache pou konprann sa, Bondye ap ban nou li de fason, san mezire ak san repwòch. Bondye pa konn nan mezire sa l ap bay moun, e li toujou bay moun san repwòch, san li pa gen pou li repwoche ou. Li ba ou l san repwòch. Ebyen, si nou chèche l, si nou mande Bondye bon konprann, l ap ban nou l. Pase dezyèm sou-pwen an di, nou dwe toujou ap priye. Se nan lapriyè nou kapab jwenn bon konprann. Se lè n ap priye nou ka jwenn sajès, pase Sentespri a bay yo. Bondye pa janm bay gras li ak mezi. Bondye pa janm bay gras li ak mezi. Pa egzanp, Bondye ba w gras ou, li di w, a, m ba ou l pou de twa mwa, pou ennan. Non. Bondye ba ou l pou tout lavi w. Li sove nou san limit pa mwayen gras li, nan Efezyen 2, vèsè 8 e 9. Nan Efezyen 3, vèsè 20, lapot Pòl di nou, Bondye kapab fè plis pase tout sa nou mande, pase tout sa nou ka mete nan lide nou. Bondye ka fè tout sa nou mande l. Bon konprann w ap mande Bondye nan lapriyè, li ka fè l. E li ka fè plis ankò pase sa nou ta imajine. Se Bondye se yon gran Bondye. Li ka fè anpil pou nou. Bondye reponn ak priyè moun ki pi piti yo. Ou te mèt piti kou gran, granmoun, adilt, adolesan, depi w ka mande Bondye, Bondye ka ba ou. Depi w ka mande Bondye, Bondye ka ba ou. Paske Bondye se yon gran Bondye e l ka fè plis ke sa ou mande l la. Menm jan Salomon te mande Bondye bon konprann. Men Bondye te ba li yon bon konprann espesyal. Li di, moun anvan w pa t genyen l e moun apre w p ap janm genyen l. Se sa k fè si yon moun ap mande Bondye bon konprann Salomon te genyen an, se kòve w ap fè nan priyè sa yo. Paske se sèl Salomon ki te genyen l e k ap toujou genyen l. Lè nou priye l, li ban nou menm sa nou pa t mande l, sitou lè nou mande sajès, nan 1 Wa 3, vèsè 6 a 14. Li ban nou plis ke sa nou mande, sitou lè nou mande Bondye sajès. Pa bliye, dezyèm soupwen n ap etidye a, li di kretyen yo nou dwe toujou ap priye nan eprèv yo. Gen moun ki ede moun ak repwòch. Gen moun ki ede moun ak repwòch. Lè l ap ede w, fò l fè w repwòch de sa ou te fè. Oubyen lè l fin ba w bagay la, li pral fè w repwòch pi devan. Bondye pa aji konsa. Lè w gade nan Jeremi 29, vèsè 11 e 12, Bondye pa aji konsa li menm pou l ap ba w repwòch. Lè li bay, li pap repwoche. Men sa pa vle di Bondye pa bay, men sa pa vle di Bondye bay benediksyon li yo san kondisyon espirityèl. Lè Bondye ba w, li pap repwoche w, men sa pa di Bondye pa bay li ak yon kondisyon. Lide k ap devlope nan vèsè sa a se tout moun ki mande ak senserite epi ak lafwa. Bib la di lafwa se sèl kondisyon pou nou ka resevwa sa nou mande. Sa nou ap mande bò kote Bondye, se sèl lafwa ki kapab ban nou li. Lè n gade nan Ebre 11 vèsè 6 e Matye 21, 22. Sa vle di, si yon moun pa kwè gen yon Bondye, lè li mande l p ap jwenn anyen. Se pou nou mande avèk lafwa. Pou nou jwenn yon bagay nan men Bondye, nou bezwen priye ak lafwa. Priye avèk lafwa, avèk espwa. Sinon, li p ap ban nou sa nou bezwen an. Si nou pa priye ak lafwa, frè e sè, nou p ap jwenn sa nou bezwen an. Prensip sa valab tou pou sajès nou dwe mande Bondye ak pou tout lòt bagay. Prensip sa valab tou pou sajès n ap mande Bondye nan lapriyè nou yo. Nou dwe priye l avèk lafwa, konnen Bondye ka fè tout bagay. Dayè, Jak di nou yon moun ki pa priye konsa, sa vle di ak lafwa, li priye ak kè li pataje. Kè li pataje. Lè yo di kè li pataje a, li pa pou sèl Bondye. Li konpare moun sa a ak lanm lanmè van ap pote. Se pou li mande ak konfyans, san l pa doute. Paske moun ki doute nan kè li p ap ka resevwa anyen nan men Senyè a. Li tankou yon moun ki pa konn kisa li vle, k ap chanje lide nou. Nan Jak premye a, vèsè 6 a 8 la. Sa vle di ou menm ou bezwen mande ak lafwa. Se pa di, a, m ap mande Bondye pou li ban m yon bèl kay, m pa kwè si l ap ban mwen l non. Non, se pou ou mande avèk lafwa. Paske Bondye se yon gran Bondye, li ka fè tout bagay e menm plis ki sa ou pa t espere. Pa bliye, se la dezyèm pwen leson an li pran fen. N a fè yon rapèl pou ou e tit leson an ki te di, Kretyen yo anba eprèv. Lekti a ki se nan Jak premye vèsè 2 a 9. E tèks zo a nou te jwenn li nan, ou dimwens vèsè pake a nan Jak premye vèsè 9. Yon frè ki pòv dwe montre jan li kontan lè Bondye fè kichòy pou li. Premye pwen leson an nou te jwenn nou li di rezon Bondye itilize eprèv nan lavi nou. Se nan 1 Pyè premye vèsè 6 e 7. Dezyèm pwen an di atitid nou dwe genyen nan eprèv yo. Nou jwenn de soupwen ladan. Premye soupwen an ki di nou dwe gen kè kontan. E dezyèm soupwen an ki di nou dwe toujou ap priye nan eprèv yo. Se tout leson sa. N ap fè yon konklizyon pou ou. Nou sot wè rezon ak atitid nou dwe genyen lè Bondye ap pase nou anba eprèv. Nou dwe gen kè kontan. Nou dwe toujou ap priye. Eprèv pa gen pa bagay ki fasil pou nou sipòte. Tout moun ta renmen viv byen san yo pa janm konnen eprèv. Pase eprèv la se yon bagay douloure. Yon timoun yo pa janm korije pa ka grandi ak matirite. Sa vle di si yo pa janm korije l, ebyen gen de bagay li p ap ka konprann. Konsa tou, Bondye itilize eprèv yo pou fè nou vin fò nan konfyans nou. Si ou nan eprèv, ou dwe gade l ak kè kontan. Ou mèt pran pasyans, priye, li p ap dire lontan. Talè konsa Mèt la ap vin delivre ou. Senyè a konn delivre moun k ap sèvi l yo anba eprèv. Men moun ki p ap sèvi l yo, sa k ap tann yo, se jou jijman, daprè 2 Pyè 2 vèsè 9. Se la tout leson an pran fen pou jodi a. Nou swete ke ou menm ki nan yon eprèv, ke leson sa travèse ou, pou konnen ki atitid ou dwe gen se pou pran l ak kè kontan. Pase eprèv yo fè nou grandi nan matirite nou espirityèlman, ebyen nou ka pran l kòm yon bagay ki pozitif. Se la nou rete avèk leson an. A la pwochèn mes chers amis. Mèsi pou ou menm ki t ap swiv nou avèk anpil atansyon, ki te kòmanse depi la e kòmansman jiska lafen. Nou di w mèsi pou sa. Nou swete ke leson sa kapab ede ou nan vi kretyèn w ap mennen de jou an jou. Pa bliye pataje, like chanèl la. Mèsi.